pòz m pa konn kenbe, ou wè sa, li k ap delivre m, li, nenpòt sa, bon, m pa nan pe, m pa nan debite, m pa nan sosyete, yo gentan voye videyo ba li. Yo pral tou konnen m te nan kou a vre. Epi m al ankò, vòlè a zenglendo a pa wè kote pou l vin touye tenten l lan e lakay mwen wi, li vin koupe tèt. Mezanmi, mouche sa yon kriminèl li ye wi. Genlè si m pa t pran zam sa l t ap touye m tou wi. Antouka baz, wè baz, ou menm ki lavi m aprè Bondye nan syèl la e ou m gen, ou k pou sipòte m. Yo! Kanpe la! Yo, m ap tire w, m ap tire w! Kanpe la. Kot Sadens? Kot Sadens? Oh manman shit! Bòs la, n ap fin avè l, fin avè l? Non. Nèg ap fè ti sa ba w la fè ti komik la. Fout met pye sou tèt ou la. Oh mon Dieu! Shit! Oh! Yo, sa k gen la menm? Sa w gen la menm? Ou pa pran men. Pa vre, pa vre, pa vre. Ede m ap ede w wi menn. Kiyès ki ba w bal sa? Ah, bandi yo men, ou pa konnen bandi yo men, ou pa konnen lanforè a men. Ou fè m pale a. M pa gen anyen la non menn pou m ta bay pi a pou w menn, sa w fè? Kote w rete menn? Mete m tande frè m. Kote w rete menn? Lanforè a menn. Ann ale, ann ale. Dayè baz, trayi la mouri la l ye. E pa mwen menm non, e pa fòt mwen. Depi ta pa gen anyen m pral di l la, l pral kwè m. Pa gen anyen m pral di l, m te mèt te di e pa fòt mwen, e de pale yo te fè m depale, l p ap kwè m. Jan moun sa yo e fann fwa, e zam fann fwa yo genyen sèlman. Li te mèt e li k vin anfas mwen, e wadèvè debite radòt. M pa nan depale depi moun m jwenn nan mwen menm sou wout mwen m ap efase l. Pase mwen menm depi m pa efase l e mwen l ap efase. M pral kite yo touye m. Wè m te gen te di m pa t ap antre nan bandi. Men jan bagay sa ye la zòn sa, tout kou tout kou pou fini ladan l se nan bandi pou antre. Ke m antre nan bandi? Gad on kaka. Mesye, gad on kaka pa e yo. Jak, atansyon, atansyon! Mezanmi bagay yo tris bagay yo rèd nap gade kòman gwoup Gmax la vrèman an tristès paske gen bagay grav kap rive yo nan moman e Gmax ki se bandi a men li viktim anpil paske chak bagay li gen poul fè ansanm avèk Stardens se li menm ki toujou pèdi e fwa sa la nap gade Chamael ki se yon moun depi o kòmansman ki te avèk Gmax ki rive pèdi lavil e janl pèdi lavil la kriyèl anpil nou wè kòman Stardens te koupe tèt li men gen yon pwovèb ki diw tou sa w fè sel ou bwè ebyen depi se nan bandi ou chwazi met tèt ou ou kapab atann a tout bagay wap mouri nenpòt fason. Sa kap fèt tout moun kòman nou ye byenvini sou chanèl Willy Prod la ou menm ki poko abòne a chanèl sa m konseyew fè sa ou pap regrèt paske wap jwenn bagay Willy Prod toujou pote analiz feyton avèk anpil lòt bagay e Willy Prod genyen pwòp videyo pal ki gen pou vin sou chanèl la trè byento rete pozitif epi nap pote bagay pou ou sèl sa w kapab fè pou nou sipòte nou avèk yon like yon kòmantè epi pataje videyo yo abòne avèk chanèl la se sèl fason sa w kapab ede nou pou nou rive pi lwen an nou antre nan manman koze a ebyen nap gade la kòman te gen Chamael avèk lòt patnè a ki te sòti. G-Max pa t konnen pou yo t ale dèyè Stardens lè yo te santi yo pa ka sipòte sa k ap pase yo ankò. Yo te nève, yo di y ap pati san patwon yo pa konnen. Ebyen la, nou wè kisa k vin rive pase, kòman Chamael pase mal e li kite anpil rèl dèyè. Genyen moun ki te nan menm gwoup avè l yo k ap kriye, nou wè menm G-Max pa ka sipòte. G-Max ki deside pran zam ni, li di se twòp atò, ebyen li deside pran zam ni, li di li pral dèyè Stardens kote li ye a, e madan Deplimen ki vin an danje la tou paske yo wè l nan videyo kote yo t ap touye Chamael la, ebyen direksyon yo pran la se direksyon kay madam Deplimen. Madanm Deplimen ki pa deside l pou li nan mawon, li pa vle pou l al mawon ansanm avèk lòt moun yo, ebyen nou wè Stardens te ba l on zam, ebyen li pran zam sa, li kenbe nan men l, li di li menm li p ap mawon, li p ap okipe okenn moun ki pral mawon, li deside li pou li vin yon bandi menm jan avèk lòt nèg yo, men li pa nan mawon pou yo. Ebyen nan faz final la nou wè se kote tout gwoup bandi yo, n ap gade G-Max ki vrèman an kolè, menm inosan l jwenn sou wout li, li pa touye yo men li p ap ezite mete yon bal sou yo pou li pèse yo. Ebyen, kounya la madan Deplimen, chans pou li pandan gwoup G-Max la ap rive, li te gentan wè yo avan yo wè l, li te gentan tire kèlke bal anlè e li te retire pye l. Men, touswit, moun yo te kouche, men touswit pandan yo fin tire a, li kouri. Ebyen madan Deplimen te lase bòt li e nou wè gwoup chyen anraje sa yo ki dèyè l la, li menm sèl, kisa l ap kapab rive fè devan tout moun sa yo? Pa ezite di kisa nou panse ki pral pase nan swit la nan kòmantè yo. Epi pwochèn sa k ap vini an m ap vin avè l touswit, analiz la m ap vin avè l pou nou. Guys, kisa nou panse? Èske madan Deplimen byen fè pandan li rete pou kont li, li pa menm fè menm gwoup avèk Stardens? E èske Stardens li menm li pa an danje fwa sa pou jan nou wè twoup sa byen motive, yo deside pou yo al dèyè Stardens? Èske Stardens pa an danje byen ke nou konnen Stardens genyen ti bagay sou li, dèfwa yo tire sou li, li pa pran nan bal, men èske lè l vrèman jennen vre, bagay sa yo ap rete la? Èske yo p ap kouri kite l? Èske G-Max p ap rive mete men sou Stardens? Tout sa yo rete a swiv. Nou la n ap wè kòman sa pral fini paske moun yo pèdi anpil bagay e Stardens fè yo anpil kou. Ebyen Stardens deside la kounya se pou l deside l pou l konn kisa l ap fè, si l ap wete pye li, e Stardens demontre li menm li pa moun k ap kouri pou pèsòn e li kwè nan sa l genyen sou li yo. Ebyen tout sa yo rete a swiv guys. An nou rete pozitif nenpòt sa k vini. Ok guys, byen ke nou pa wè Stardens nan epizòd sa, men m panse nan epizòd k ap vini an n ap wè l kanmenm. E n ap rive wè kisa ki te rive fèt alafen avèk madan Deplimen. Paske madan Deplimen ki derape avèk yon vitès trè fò la, e moun yo lanse dèyè l touswit. Ok guys, toujou rete la, sipòte nou, ban nou like la, pataje videyo a, epi kite yon kòmantè pou di kisa w te panse. Se tout sa m te pote pou nou, m te kontan pote ti videyo sa pou nou. N ap wè nan lòt videyo trè byento. Bye bye.